Nou prale. Standby. Aksyon! An pasan manmi, e pa depi lè m vin sot nan mache a ou pa janm di m anyen. Anpil tan pase ou pa janm di m sa k pase menm avèk Adeline. Èske Adeline te vin jwenn ou? Ebyen Loveline, se pou ou m ta pral pale avèk Adeline sa? Oh. Manmi tout bagay yo twò gaye, okontrè se ou k te voye m. Ou voye m kote moun nan ki te lakay li, li vin jwenn mwen. Fò m konnen. M pa t wè Adeline. M te rive m t al achte yon tabak, m pa konn si l te vini, si l pa t vini. Ok? Manmi, sa w di m nan la, m vrèman pa konprann li, wi, paske Adeline te di m l ap vini. M di w m t al achte yon tabak. M pa konn si l te vini, si l pa t vini. Manman, w si Adeline pa t vini an? Bon, m pa konnen. Paske m te rive t al achte yon tabak. Ala choke w choke nan koze Adeline sa tou, papa. E pa granmoun ki non. E pa timoun ou ye, Lovely. Bon, wi, mwen menm k al pale avè l, mwen menm k al pale avè l, al konvenk li pou l vini, epi lè fini w ap di m m pa ka konnen. Fò w te konn tout sa m ta pral di l. Wi, m panse m te ka konnen. Paske w te di m w ap chanje. Sa pa enterese w. Ok? Se granmoun ki nonm. M voye rele l se pou koze pa m m voye rele l. Se pa pou lè m te fin pale avè l pou m t al chita, pou m t al rakonte w sa m t al di. Manmi, ou nan kont avèk mwen, bon sa w gen yon gaye konsa. M pa bezwen konnen. Epi lejou m ap pale avè w pou di m gaye ankò, m ap rache dan w yon souflèt. M pa nan frekan ak timoun, tande. Paske m wè demwazèl sa kòmanse twòp pou ou. M wè w pa konn kòman pou pale avè m. An kounya la ou fin voye m, m pa ka poze kesyon, m pa ka mande. Vin gate sanm la. Bon, men kisa m di se yon gate w ap. W ap gate sanm, paske ou k ap fè m eksite la. Ok, ok, ok. Wè, anvan sa w gate plis pou pa vin bat mwen la, mwen. M wè w gon foli demwazèl nan kò w. M wè w pa konn kòman pou w pale avè m. Lovely, mwen k ap rache dan w. Kounya lè l ap poze l kesyon l ap fè zèl li san fè la wi. Mwen m pa fye tifi sa menm non ki rele Lovely a. M pa fye l ditou ditou non. Paske m kòmanse pa fè l konfyans anndan kay la. Se deyò pou m mete l anndan kay la. Paske ak Lovely anndan kay la m pap ka fè anyen. Paske m santi li kòmanse kont mwen.